ban mwen, ok? Pa dat m ap tann ou la, non. Ah, eskize, m gen yon bagay m t ap fè. Se vre? M panse chans ou pa gen pou w sòti jis pou w te ka vin rankontre avèk madanm mwen. Li te difisil m sòti. Ok, avèk se yon fanm? Wi. Ah, ou vrèman bèl, wi. E vre. Mèsi. Ok. Apre sa, semèn ou te byen? Wi, e ou menm? Ah, ou konnen m pa byen. Lefèt ke ou gen yon bagay pou di m, ou pa janm di m. Sa li la bon tou. Ou konnen m renmen w. Ou konnen m renmen w. E kay matant mwen pou ale, m pa ka di w wi. E matant mwen pou di m wi, epi Matant ou ap dakò, matant ou ap dakò. Matant mwen byen dakò. Mwen renmen depi l wè m l ap dakò, depi m sèlman parèt lakay ou. Sa ki enpòtan an se mwen menm avè w pou jere sa. Se ou pou ban m lese pase a. Depi w dakò menm avè l, matant ou pa ka pa dakò. Bon, m pa gen telefòn non, m pa fè balans lan avè w. Lòt jou e telefòn pitit li an m te prete. Se vre? Wi. Enben ou mèt poze sa gen pou l fini, bay prete telefòn nan men moun nan gen pou l fini. J'ai une surprise pour toi. Se fèmen zye w. Fèmen zye w. Byen la. Fèmen zye w. Bon, fèmen zye w. Ou mèt ouvri zye w kounya. Oh! Kote w jwenn telefòn sa? Achte m achte l pou ou. Achte m achte l pou ou. Pou w ka pale ansanm avè m. Li bèl wi. Mèsi wi. Dakò. Mèsi anpil. Dakò. Bon, etandone rasè isi a, se moun ki gen prensip ke nou fonksyone avè yo. Ou konprann? Kòm ou te gentan fin planifye tout bagay avèk madanm mwen, bon, kounye a la, m sanseman, kòm ou di w ap tou rete jodi a, pa vre? Wi, an palan de sa, m met sen sa pou. Ah, non. Oh, fè m wont. Non, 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 paske madanm mwen vrèman, se yon moun ki frajil li ye. Vrèman? Ou konprann? Non, madanm mwen frajil anpil. Li p ap tolere. Li ka frajil, men sa pa yon pwoblèm. Non, sa vle di se li ki gen dwa pou l, si l wè yon ti pay pou mwen, li ka retire l, ou konprann? Non, m ap travay lakay ou, si gen yon bagay ki pa ale byen, m ka fè l. Egzakteman, paske se fòk ou ale selon li menm. Ou konprann? Ou pa ka ale selon ou menm non, paske si w ale selon ou menm, w ap echwe. Men si l gen yon bagay li bliye, m ka fè l pou li, e pa travay m ap travay. Non, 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 tout sa l genyen se li ki pou fè l. Men si matant mwen wè l nan men m. Di di yon zanmi k ba mwen. Yon zanmi. Ok. Mèsi anpil wi. Dakò. Dakò. Ou konprann? Paske isi a nou fonksyone avèk prensip, disiplin, prensip. Dakò, bon. M pral rele madanm mwen pou l ka fin planifye avè w, tande? Dakò. Enben ok cheri. Wi. Li pa mal, l ap vin pale anpil. Dam sa pa kenbe pwòt li. Zòzò. M tèlman renmen mesye a epi l ap fè si li ap retire yon bagay pou li, l ap vin di madanm, madanm. Sèl madanm sa k ka genyen, fanm sa w tande mesye. E fanm li ye, fò m fè tout mwayen posib pou m genyen. Ok, an palan de sa, ou te gon bagay ou te di m wi, sou sa n te pale avan yè yo. Kòman m te moutre w ke m renmen w anpil. E ou te di ou t ap reflechi pou w te ban m yon repons. M asepte. Ou asepte? Ok, dakò. Mèsi anpil wi. Dakò. Dakò. L'amour de moi. Baby. Oh, dat sa chouchou poko fini. Cheri, e pa e talon kikit ou mete, e pa machin nan l ap pati non. Kot kikit la babe? Se pa e sa sa, sa m gen m pa ka pase sa. N ap fè chouchou. Degaje, ann ale, ann ale chouchou. Pa rete, ann ale. Vini m aranje. Ann ale cheri. M ap sòti san bous. Ah, e sa m wè non, w ap kite bous ou atè. Kedia, nou sòti tande. Fè travay ou kòm sa va. Dakò. Oh, se kiyès? E mwen baz. Oh, maestro, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la menm baz? Anfòm? Poze, poze la. Vin chita non, chita. Bon, ki nouvèl ki fè w pase wè m la menm? Ah! Ou konnen menm pwoblèm. Sa k pase, sa k pase? Eksite pa p menm. Pa sa kòman nèg ye menm? Ah, ou konn nèg poze, ah, monchè. Ou pa janm pa pli menm. De twa anplwaye k ap ban m pwoblèm menm nan travay la menm. M pral kanpe yo, m pral kanpe yo. Kounye a yo la menm? Ah, yo pa vle vin travay a lè. Ah, sa se yon pwoblèm vre. E si w ap peye yo menm, ou vin travay a lè. Egzakteman, paske ou konnen. Sèl si yo te gentan di w sa. Ou konnen mwen ki an chèf travay la menm, lè yo pa vin a lè konsa, li pa bon pou mwen. Ya, mwen. Bon, bon, matant mwen parèt la. Alo? Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Mèsi anpil wi. Oh, pou telefòn nan ban mwen an. Kounya m pa nan manyen telefòn moun ankò. Bon, kote w jwenn kòb sa w achte telefòn nan? M kwè w pap travay. Ah, ok. Ebyen, mèsi anpil. Oh, oh, m pa pral lakay ou, papa. Lakay ou twò lwen. Lè fin tou matant mwen pa kite m soti fasil. Wi. Ebyen, kilè w vin lakay mwen? Ah, ok. Ebyen, lè w vini, w ap fè m konnen epi m ap m pral chèche w. Ebyen, ok. M vin kote w menm, se pa e kote w menm m vini petèt. Ya. Ou ka ban m yon konsèy bagay sa pou m fè. Ou ka mennen m kèk kote tou. But man, se yon, ou konnen depi lontan nèg jèn jan. Ya, ya, m konn sa monchè. Kounye a men, men. Jèn jan vre, m ofri le frè sè m nan jèn jan vre. Monchè. Ah yo, bon m di w, kounye a, e. E kounya, m di w, m gen fanm nan. Epi kounya men, kounya lè m al, m gentan renmen ak fanm nan tout bagay. Fanm nan renmen m tou. Non monchè, fanm nan renmen m tou. Tande, fanm nan renmen m epi kèt m al prezante. Pou m pa viv an kachèt. Ya, ya. Paske kounya m gen matirite menn. Se pa gen de bagay m pa nan jwèt bebe ankò. Ya, ya. Kounya m ale pou m met moun lakay mwen okouran. Ke w renmen ak demwazèl la. Yeah, m renmen ak demwazèl la. Bagay moun serye m fè. Ya, bagay enpòtan. Bon, m felisite w. Bagay moun serye m fè. Kounye a epi, m ale, m al prezante yo demwazèl la. Yo men, yo mal resevwa demwazèl la. Yo mete l deyò? Oh, sa yo di demwazèl la menn. Li pa fè w plezi. Matant mwen, si l vin kenbe m la, bagay la ap mal pase mwen. Wi. Si m ap konte sa. Ki moun ye? Kiyès ye? Avan m pale, kiyès ye? On ti gason, matant. Hey! M pa di w l ap bon. Ou te konnen? Ki ti gason sa? E bat ou ta bat mwen isi a. Kiyès ki ba w telefòn sa? Pandan mwen rete lòt jou kounye a m kontre ak ti gason an li di. Kote l rete? Ki bò l rete? Ki bò l rete? M pa konn kay li non matant. Kòman w fè jwenn li bò telefòn? Li te ban m randevou matant. Li te ba w randevou? Se sa k fè w vin pou w bat mwen nan kay la? Se sa k fè m pa ka pale avè w la? Se sa k fè m pa ka pale avè w la? Hein? Se sa k fè m pa ka pale avè w la? Li bat mwen menm. Ah, ou gentan gen nèg sou mwen? Li bat mwen manman. Matant, m pa bezwen bat mwen konsa non matant. Kote w jwenn avèk sa? A mi a chache nèg ou a pou ban mwen. Fè vit! Bay gwo mak telefòn. Se sa k fè m pa ka pale avè w. Ou gen rezon sou moun konsa. Bon, men sa m ta fè. M ta. M konnen ou konn, ou ka gen kontak nèg ki konn, ki gen kay an premye. Ah, egzakteman. M gen kèk patnè m vre wi, e nèg ki nan menm travay ansanm avè m ki toujou pale m de kay ke yo gen anfème, men yo pa vle anfème nenpòt moun kay yo. Ou konn kiyès ki mwen monchè. Men kounya, kounya m ta anfème kay la, m met demwazèl la. Epi pou n pa gen bay diskisyon ankò. Bon, se enpòtan sa, bon m felisite w paske ou pral poze yon gwo ak la paske manman demwazèl la mete l deyò, ou dakò pou demwazèl la pa rete nan lari. E talè, e pa manman demwazèl la ki mete l deyò non. Mwen paran m k ap ban m pwoblèm. Ah, paran w k ap ba w pwoblèm. Pwoblèm pou demwazèl la, yo pa renmen demwazèl la. Konprann? Yo pa. Ah. Li vin twòp. Lè li telefòn nan pa lèd non. Li pa lèd non, men gen la moun nan pale avè w kwa. Ki gen lajan. Aprè pawòl lè l vini la, epi moun ki pi bèl la, ou konnen. Mami, m anvi telefòn sa wi. M ap fè w jwenn li. Sa pi bèl wi manmi. M ap fè w jwenn li, ou mèt al prepare w. E vre? Epi ok manmi. Lè moun nan vin la epi pou m, se sa k fè m pa ka pale a manzè. Li pa konn si se estavèk li ye. Li pran wòl li tankou son tout afè l an kachèt epi l ap kache pale a gason. Ki kot nèg sa te soti la? Nèg sa gen yon ti kò l genlè bon. Verite pou Shelly ta jwenn li. Pou mete l bon. E m ap fè w jwenn yon moun. M ap mennen w de preferans kay yon patnè m. E depi se mwen menm ki vin avè w, pri a pa bese. Pri a pa bese. Se sa k fè m vin kote w menm. Pri a pa bese. M konnen w bòs, yo pa janm bay bagay sa yo menn. Ya, ya. Bon, kounye a la, e sa pou m fè, kilè menm? Bon, e, w a tounen kote m pandan semèn nan. Lè k ap bon pou ou a, tounen. Paske mwen m toujou disponib. M toujou disponib tou. Just di m ki, se demen si se vle, di m ki bò n ap rankontre, epi. Enben, demen si Dye vle, m ap tann ou anba ti pyebwa a. Ba ti pyebwa. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Depi w di w ap tann ou. M ap tann ou. Vè kilè? Vè 10 è? Vè 10 è, wi, 10 è. Anben ok, mèsi. Dakò. Respè, respè, respè. Pòte w byen tande. M pa gen anyen pou m ba w la non. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Kounye a m apèn mete liv la la mesye. Kè tèt mwen pa la vre. Apèn mete liv la la. Ok. Se kiyès? Oh cheri, sòti m apèn pral sòti la wi. Sa w gen apa w ap kriye? Oh, m ap pase yon lòt jou cheri, paske m vrèman prese la. M gen yon randevou ansanm avèk yon zanmi m ke m pral montre yon bagay. Wi, se vre, nou apèn sot ap pale la a vre. Kiyès ki te rale telefòn nan nan zòrèy ou la pandan ke w t ap pale avè m nan? E vre? Paske m te tande lòt bri ankò, genlè menm kou yo ba w. Bon, sòti m t ap sòti vre, men lefètke jan bagay yo prezante la, m wè w ap kriye, ou di matant ou voye chèche m, bon, m ap fè sakrifis la, m pase kanmenm. Ebyen, ann ale non, cheri. Pa kriye, tande. Pa kriye. M pral regle tout bagay. Cheri, sa w wè si m ta pale ak misye? Mami, l t ap bon wi. Fè m ak telefòn sa. Mezanmi. Si m wè ti kò l bon. Oh, gen tan wè moun sa e bay gwo zouzoun nèt mami. Lè sou m ak telefòn nan, m wè ti kò l bon. Kote l te jwenn a mesye sa la? Kilè l te rankontre avè l? Ebyen non. Si gen lè m voye l nan mache a non. Genlè sa, ban m di w ankò manmi. Imajine w pou mesye a ta wè yon timoun sal konsa chak jou m ap sòti epi ansanm avè l pou l al rankontre. Non, sa kapab rive pou lè l nan lari a se li l te jwenn men depi sou telefòn nan Wideline p ap pase nan kou sa. Se sa avèk sa pa te ka jwenn yon nèg konsa gwo mak telefòn sa. E sa m ta di tou. Pa gen bagay konsa. Epi sa. Apa l pa vini? Mwen l poko vini. Ki doktora l pa fè? Sa touye m nan. Kon l vini m voye l nan kwen dèyè a. Epi m kenbe mesye a la, m ba l pawòl. Paske nan p ap bon. Ou ka kite Wideline jwenn nèg sa. Bon Wideline. Bonswa, bonswa. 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 Mwen anfòm, e nou menm? Trè byen, e ou menm? Ok, ok. Bon chita. Chita la. Ok. Apre sa, ou anfòm? Mwen anfòm wi, e m kontan rekonèt nou. E mwen te gen pou m te vini lakay nou, e paske m fè yon dezòd, e mwen bay demwazèl la telefòn, se mwen menm ki ba l telefòn nan. Nan ki, kòmsi lè w ba l telefòn nan, nan ki sans ke ou ba li l? Bon, mwen ba l telefòn nan, mwen menm, e ban m prezante m kiyès ke mwen ye, e se travay mwen pral travay, e anpil lè m parèt lakay la, e li di m ke matant li bezwen mwen. E mwen menm m pa t janm, m pa vle fè anyen nan dezòd, m te gen pou m te vin lakay nou, paske pandan m t ap fè ti pwomennen nan zòn nan, e m t ap vann. Men, mwen te bezwen moun. Mwen se yon direktè, mwen se yon direktè yon bwat leta. Men mwen bezwen yon moun, yon moun de konfyans. Yon moun ki respekte tout moun. M te kwaze demwazèl la pandan m ap vann. Mwen se yon timoun de fanmi e mwen te pale ansanm avèk li. Men li te rapòte m ke matant li e trè strik. E m konnen ke m fè yon dezòd lefèt ke m pa t vin lakay nou byen avan ke se nou menm ki vin chèche m. M ap pale avè w se vre men m poko fè konesans pou m konnen kòman w rele, men se kòman w rele menm. Bon, non pa m mwen se Larie Benson, e pa fè sa, pa fè sa. Mwen se Larie Benson. Kite l manyen w non cheri, sa pa anyen. Non, pa gen pwoblèm non. Mwen se Larie, pa fè sa, pa fè sa. Li kapab manyen w, sa w gen la? Non, m pa gen anyen non. Bon, e mwen pou ta santi m gen pwoblèm pou sa, mwen m pa gen pwoblèm. Li kapab manyen w. Non, m pa di sa s on pwoblèm non, men, konn. Men kisa k ap travèse w la? Wideline s on tifi ki maledve. Li pa montre m sa, li pa montre w sa, men se mwen k konnen l. Ou pa konnen l. Èske w rekonèt li pa nan la ou te rankontre l? Bon, kèlkeswa. Ki ba w regrèt demen. Bon, kèlkeswa defo ke l ta genyen an, m prè pou m fonde yon fwaye ansanm avè l. Ou prè pou fonde yon fwaye ansanm avè l? Wi, paske m gentan fè pati anpil pwojè ansanm avè l. San ke m potko menm vin lakay nou, pou m vin anonse nou ke mwen renmen ansanm avèk li. Men m te gentan bati anpil pwojè ansanm avè l. Men sa w ta wè si w ta bati yon pwojè ansanm avèk Sherley? Bon, m panse ke se kouzin li li ye. L ap eritye. Kiyès ki se kouzin li? Kiyès ki kouzin li? Li di m ou se matant li, m panse ke pa rapò avèk. Men cheri, yon ti èstavèk m te jwenn nan lari, m pran l, m ap mete l bò kote m. Pa fè sa. M ap ede l, men sa pa vle di ou menm ou konsidere ke se kouzin li ye, kiyès ki di e kouzin li? E li di m se ou se matant li, e li di m li gen yon kouzin k ap viv ansanm avèk li nan kay la. E m panse ke. Li pa t ap santi l, li pa t ap santi l fyè de li pou ta jwenn yon. Pa fè sa, pa fè sa. Yon madmwazèl tankou Sherley ta kouzin. Non, li pa t ap gen kann sa nan bouwèt li. Bon, e m p ap rete non. M pa konn fanmi l tou. Ah, ok. Bon, m p ap rete non. E m ap gen pou m vini e avèk paran m e pou nou kapab vin. Ok, mande Sherley, pa gen pwoblèm. Pou nou kapab vin planifye kesyon maryaj la, paske m pa pran anpil tan non pou sa fèt paske m gen pou m pati nan jou la. Pa gen pwoblèm, nenpòt lè ou mande m maryaj pou Sherley m tou swiv. M gen pou m pati nan jou la paske fòk mwen ta tou pati ansanm avèk li. Pa gen pwoblèm cheri, men mwen m ap gentan prepare bagay pou Sherley. Ebyen ok, m ale. M gen kay pou ou. Dakò, dakò. Nenpòt lè ou bezwen Sherley ou kapab vin kote m. Dakò, dakò, mèsi anpil. Ok. Dakò, m ale. Orevwa. Bye bye cheri. Sa m te panse. Kote Wideline t ap jwenn li ba. Manmi m pa renmen sa non wap manyen ti gason an pa vle non. Vin dous. Bon sa pa Wideline. Wè moun jan Wideline. Mwen kote Wideline t ap jwenn nèg sa. Yon ti nèg byen kanpe konsa. Ou pa tande direktè wi. Voye Wideline andeyò. Voye l andeyò. Ki bò andeyò sa? Pa konn nenpòt bò nou lage l la sa pa anyen. Depi w voye l konsa. Ki bò cheri. Djakout nèg okap la pran Wideline ap pase. Gon vye kote bò wout la m pral chèche l la m tou plase Wideline avè l epi m fini. Lè l vin a li nan lòt kay. E sa m di pou ou manmi. Mwen m konnen depi w la, tout bagay ap regle manmi. Ki bò cheri.